Ki atis sa? Kote l abite? Ki pwofesyon l? Ki talan l? Jan m te deja di w li, ou pral jwenn tout repons yo kounya la. Non an se Mitchell François, m toujou itilize menm non sa kòm non batis mwen. Mwen gen 19 an, m ap fè filo Notre Dame Marie, alò se yon plezi mwen fè sot di talè a. Bon, vrè non an se Pétion Jonas oubyen Farrington Jonas, paske m gen doub siyati, se Pétion epi Farrington. Epi non atis lan se BX Bull Kaufman. Epi mwen se yon rapè, ok. Men m pa senpleman fè rap egzakteman, men m nan tout tandans yo. Paske m fè rap, m chante, m fè yon pakèt bagay. Sa vle di, bon, mwen evolye antanke rapè, men mwen evolye kòm beatmaker tou, kòm enjenyè studio. Ok, epi nou fè lòt bagay tankou sinema. Mwen se yon aktè tou, ok, paske m jwe nan plizyè feyton. Epi tou, sa ki gen rapò avèk prezantasyon, ok, bon, mwen se yon etidyan an jeni enfòmatik, Inivèsite Kiskeya Dayiti. Epi, monchè, gon pakèt, yon pakèt bagay ki kanpe dèyè jèn ti nèg sa w wè a, ok. Oubyen, monchè, kòm byografi, an imou, sa vle di se sa ki petèt pi vizib de, ke moun pa konnen de mwen tou. Non pa m se Altenor Junior, men non atis mwen se Big Jah. Anpil moun mande poukisa m rele tèt mwen Big Jah, se paske petèt JR la ki pwononse kòm Jah, li soti nan non ke yo rele Junior. Mwen di Big Jah paske m toujou reve nan vi m pou m devni yon gwo gason, yon gran, sitou pa rapò avèk lakonesans. E mwen kapab di sa tou, mwen se yon atis ki pa finman itilize materyèl. Mwen plis sèvi avèk teknik, reyalize de pòtrè, e sa fè plis ke 3 zan depi m ap bay de travay sou mache a. Gen anpil moun ki toujou ap kontakte Big Jah pa rapò avèk travay li, ki tip de travay ki remèt. Men poutan, sèlman avèk teknik, se tou ke m te kapab di de atis Big Jah. Big Jah, waw! Non pa m se Lefèvre Robès. Mwen se moun Kafou. Depi an 2006 mwen ateri Gran Gwav e mwen avèk fanmi mwen. E mwen kòmanse nan domèn sinema a depi an 2010. Mwen lekòl toujou e m ap fè reto. Ou gen nenpòt 10 an nan domèn nan? Wi. 10 an! Bon, se reyalite do kon ap di w lan, yon ti jèn atis k ap evolye nan peyi a. Ou konn peyi a, vle di son bagay. Ou wè sa m di w la, yon bagay tèt anba li ye, men n ap met gran may pou n viv frè. On ap di w lan non chak jou n leve, on ap di w lan non. Ki bagay m p ap di frè? Reyalite do k li ye. A vle di m p ap di plis. On ap di w lan non. Mesaj pou jèn, bon, se toujou menm bagay yo m toujou di. De bagay mwen toujou ensiste sou yo. Premye bagay la se konn ki moun w ap mete nan antouraj ou. Paske moun ki avè w gen posiblite pou yo swa pèmèt ou avanse, swa pèmèt ou echwe. E nou lwen dimajine enfliyans oubyen enpak ke moun ki nan antouraj nou gen sou nou. Ok? M ap kòmanse avèk moun ki, kòmsi m ap pran yon egzanp, moun ki youn nan moun ki la avè m pi lontan, byen avan menm ke m te rankontre defi e tout lòt moun yo, konprann? Se Anne Christie ki se bon zanmi m, dayè se li menm ki rele m ta Fanmi Solèy. Annie se moun ki t ap mete m sou sèn lè m pa t vle monte sèn. Donk Annie se premye moun ki m ka di ki kontribiye nan vin atis mwen, paske se moun ki te wè ti kal sa, e se pa tout zanmi k ap wè yon potansyalite lakay ou, k ap ede w vanse ak li, olye li eseye touye l. Paske anpil moun, bon, m pa pral di ayisyen, m pa renmen fè de bagay sou ayisyen, tankou m ta di w se ayisyen ki te gen yon seri de defo, e lòt yo pa t genyen. Lòm menm, dèfwa, gen ti bagay egoyis sa lakay li, jan, si l pa ka manje manje, al gate l. Konprann? Donk, si ou pa konn ki moun ki nan antouraj ou, w ap echwe. Sa se premye konsèy la, fè bon chwa. Epi dezyèm bagay la, se toujou, lavi a pa fè w kado. Poukisa se jodi a yo konnen m, alòske sa n ap fè a, n ap fè l depi lontan, m ap fè l depi legliz. Lavi a pa fè w kado. Pa gen anyen ou leve jodi a lendi an epi nan demen madi ou genyen. Tout bagay la se yon afè de etap e pa konpare tèt nou a pèsòn, pa eseye brile etap. Tout bagay rive nan moman pou yo rive. Entèl se entèl, ou menm ou se ou menm, chak moun gen misyon pa yo, chak moun gen objektif pa yo. Vanse ak ritm pa nou.